Bonsoir tout moun, non pa m se Martine Delaunay, mwen se yon doktè naturopatik. Ti rankont sa yo fèt nan kad pwogram edikasyon sou lasante ke gwoup non-profit Nature Knowledge and Health pote pou kominote ayisyèn nan. Si nou gen yon sijè nou ta renmen pou nou debat oubyen yon kesyon, nou mèt ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Website nou se nkh-life.org. Pou nou kapab tande repriz emisyon an, ale nan YouTube epi chèche chanèl NKH Life. Nou mèt like chanèl lan avèk videyo yo, subscribe, epi n ap ka toujou konnen lè yon lòt videyo poste. Nou remèsye nou de tou kè pou tout patisipasyon nou. N ap repase ti prensip sou lasante, ti prensip nou rekòmande pou moun aplike pou yo rete an sante. Se uit ti prensip ke nou toujou fè atansyon pou nou repete chak fwa ke nou ap fè yon emisyon. Premye prensip lan, se bwè yon ti dlo sitwon byen dilye, byen lejè, chak maten avan yon moun kòmanse manje pou jounen an. Sa vle di avan dejene. Swen bouch ak lwil kokoye, ou souke lwil kokoye a nan bouch ou pandan 5 a 10 minit avan oubyen aprè ou fin bwose dan w. Sa ede pou redui enflamasyon sou jansiv, jansiv k ap senyen, li blanchi dan epi li ede retire jèm nan bouch la. Fè ti rafrechi ak fwi nan dlo w ap bwè pou jounen an. Ou gen dwa mete nenpòt fwi. Konsa tou, ou gen dwa chwazi mete blueberries avèk raspberries paske yo gen anpil antioksidan. La sèl choz, fò nou ta achte yo òganik. Bwè te regilyèman, patikilyèman 20 minit aprè pi gwo manje jounen an, sa ede avèk dijestyon. Manje manje latè, manje ou ka rekonèt lè w gade l, olye de manje ki remanye yo, ke yo rele processed food an anglè. Fè mouvman, fè egzèsis, danse, mache, etsetera. Sa pèmèt sikilasyon san nou fèt pi byen, epi si nou kapab sye, li ankò mye. Pase yon ti tan pa deyò kay la, sètadi nan lanati, anba yon pye bwa, nan yon ti solèy, tout sa pèmèt nou ka respire yon ti oksijèn, yon ti è fre, li ede nou rete an sante. Pran yon ti beny, beny sèl Epson. Si yon moun pa gen benwa, ou gen dwa mete pye w tranpe pandan yon 20 a 45 minit. Sa ede moun fè detoksifikasyon natirèlman byen fasil. Jodi a, n ap resevwa yon envite espesyal. Li rele Françoise Blanchard Gauthier. Françoise se yon moun ki te fèt ann Ayiti, li grandi ann Ayiti tou. Mwen te ansanm avè li nan lekòl kay Mè Sacré-Cœur ann Ayiti, e nou te antre, nou te nan fakilte de medsin UNDH ansanm. Nan lane 2000, Françoise deplase, li vin Ozetazini. Li etidye nan plizyè disiplin. Françoise etidye management avèk marketing nan Florida Atlantic University. Li gen yon moman nan vi l, li etidye nursing, ki se syans enfimyè nan Miami Dade College. Li gen plizyè lòt sètifikasyon nan diferan disiplin. Nou p ap site tout, men gen plizyè sètifikasyon ke Françoise pran nan lavi l, n ap konn poukisa pi devan. Tout rèv Françoise se te pou l te tounen ann Ayiti pou l al viv nan peyi l. Tranbleman de tè 2010 la chanje sa, li te oblije rete Ozetazini. Françoise se manman yon timoun ki gen kondisyon yo rele otism. Nan aprann asiste pitit li, li vin genyen yon pakèt konesans, li akeri yon pakèt enfòmasyon, e se nan menm kad sa ke li ale lekòl nan diferan disiplin pou li aprann kijan pou li asiste, epi kijan pou l kore pitit li k ap devlope. la gen pou l ba nou plis enfòmasyon sou sa. Dènye sa Françoise ap pran la, se yon PhD nan medsin holistik, e sa ap ede l non sèlman pou l pran swen pitit li pi byen, epi pou li ede lòt moun ki nan bezwen. Jodi a, Françoise ap pataje eksperyans li avè nou, epi l ap ede nou konprann pi byen kondisyon otism lan. Bonsoir et bienvenue Françoise, mikwo a pou ou. Bonsoir Doktè Martine Delaunay, mwen byen kontan se ou menm ki fè prezantasyon sa a jodi a. Mwen se jan ou di an, m se yon paran, m ka di yon jèn fi prèske, ki gen otis. E mwen vini, sa mwen vle fè anvan m kòmanse, mwen vle vrèman esplike tout moun kisa ki otis lan, paske anpil moun tande pale de otis, men yo pa konn kisa li ye. Donk sa fè lontan ke mo otis lan ap pale nan kominote nou an, men anpil moun yo pa fin konprann egzakteman kisa otis lan vle di, kisa l ye. Alòs, twoub spèk otis lan, ke yo rele an anglè ASD, se yon andikap ki nan devlopman yon moun an jeneral ki parèt nan anfans li e ki afekte kapasite pou moun sa a kominike avèk lòt moun. Donk, se pa yon andikap nòmalman ke w ka wè fizikman, le plus souvent, men se plis lè w kòmanse kominike avèk moun nan ke w ap santi ke gon blokaj lan jan moun sa a kominike. Ki siy, ki sentom pou nou fè atansyon avèk yo, pou nou ka konnen si yon timoun oubyen yon granmoun gen otis? Dènye rapò CDC a te fè, yo estime ke pou chak 54 timoun ki fèt, gen yon timoun ki gen otis. Donk, sa ki vin pase la, si nou tande, se yon estimasyon ke sa ye. Donk, li pa vrèman di kòman, si se pa vrèman nan tout peyi Ozetazini. Donk, yo estime li, men li pa vrèman, premyèman, se pa nan tout peyi an, se 11 eta Ozetazini ke yo fè estimasyon sa a. E dezyèmman, li pa konte tout timoun oubyen tout moun ki gen otis, yo te konte, yo te konn abitye konte timoun ki gen 8 an sèlman. Donk, ane sa a, yo vin konte timoun ki gen 8 an e 4 an. Donk, se sa k fè an 2020, rapò a soti ke se pou chak 54 timoun ki fèt, on timoun genyen otis. Men si nou t ap gade an 2000, nan ane ke m te vin bò isit, otis, se pou chak 150 timoun ki te fèt, kote gen yon timoun ki gen otis. Donk, se pou montre w a ki ritm de 2000 jiska 2020, kòman, e, bon, m ka menm di w an 2010, 10 an apre, se pou chak 68 moun ki te fèt, ke te gen yon timoun ki te gen otis. Donk, si n ap gade a ki ritm ke otis lan ap avanse la, donk, on moun kounye a, ou pa fouti di m ke w pa konnen on moun ou, on zanmi w, yon fanmi w ki gen yon timoun oubyen ki gen yon pwòch ki gen otis. Donk, èske nou panse aktyèlman ke, nan moman sa a, apre, èske nou panse ke otis lan se pa yon bagay ki konsène nou tout? Paske sa rive mwen plizyè fwa ke m ap pale avèk de moun, epi yo di m ke bon, men m pa t panse pitit mwen pa gen otis, men yo pa janm panse ke dans l'avenir, ke se yon bagay ki pral afekte yo. Kijan, poukisa mwen di sa? M ap di sa, se paske nou tout la, e jèn kou jèn, gon lè, sa rive ke ou vin, lè w vin granmoun, ou vin depann de jèn yo. Donk, si avèk ritm ke otis nan ap avanse a, sa pral di ke jenerasyon kounye an, jèn ki kounye an, nou tou wè ke jèn ki kounye yo, yo, nan jenerasyon sa, yo malad, yo plis malad, se pa otis sèlman, yo gen lòt bagay ki, gen anpil timoun k ap fèt avèk lòt andikap. Donk, si depi kounye an nou ka wè ke jèn yo ap fèt avèk anpil pwoblèm e ke nou pa pran konsyans de sa pou nou wè kisa nou gen pou nou fè pou nou ede jenerasyon sa k ap vini sa a, paske jenerasyon sa a, se yo menm ki pral okipe nou menm lè nou granmoun. Donk, wi, èske otis se yon bagay ki konsène nou tout la? Mwen menm, mwen ta di ke Wi. Donk sa se yon parantèz ke mwen ouvri avan ke mwen kontinye pale de otis la, paske mwen te vle montre enpòtans e konesans e paran avèk e paran ki gen timoun ki gen otis e paran ki pa gen timoun ki gen otis, granmè, granpè, ki enpòtans li genyen pou nou konnen kisa pou nou fè lè yon timoun gen otis. So, men menm, kisa mwen menm mwen di pou fè lè w santi ke pitit ou p ap devlope jan pou l ta devlope? Nou tande anpil paran ki di ke lè y al pale de otis a yon pedyat, le plus souvent pedyat lan konn ba yo ti eskiz. Genyen lan yo ki di, oh, se ti gason l genyen, e ke ti gason an pa pase, yo pa grandi, oubyen ti gason pi lan pase yon ti fi, oubyen yo konn di w rete tann yon ti tan, rete yon tann yon ane. Men menm pèsonèlman, m ka di w ke lè mwen aprann pitit mwen gen otis, e m ale, sa se yon moun ki pwòch mwen ki te ban mwen yon, kòman w di sa, yon dokiman sou otis. Lè sa a, mwen te lan, m t ap fè nursing, donk m te vrèman okipe lan etid mwen. Lè li vin pote papye sa a pou mwen, pitit mwen potko menm gen 2 zan. Se paske li te wè de siy kay pitit mwen, ke m pral di nou toutalè ki jan de siy, lefèt ke w ap rele, w ap pale a yon timoun epi w wè ke w ap resite non l, li pa reponn ou, se deja yon siy. Lòt siy ankò ke mwen vin aprann aprè, se lè w remake yon timoun, yon ti bebe, pa vle pran tete, sa se kon yon lòt siy. E lè timoun nan kòmanse ap mache, ou wè li plis ap mache sou pwent pye l, e se yon lòt siy de yon pwoblèm newolojik tou. Donk, sa m ap ba nou early siy ki vrèman, kòman ta di sa, se nan kòmansman ke w ka wè yo, trè bonè. Donk, prete atansyon a sa lè w ap rele timoun nan, si w wè ke li pa vire gade w, sa se yon siy ke timoun nan, li posib ke li gen, ke li otis. Ok? Donk, sa m t ap ba w kòm egzanp lan, e lè sa te rive m, mwen pran tout dokiman sa yo, mwen ale kay medsen an pou mwen poze l kesyon, paske lè m ap li tout sa mwen, definisyon ke yo te mete pou otis lan, mwen wè se pitit mwen ke m ap li la. Donk, lè m rive kot medsen an, mwen di l sa, e medsen an pa menm gade papye ke m pote ba li an, menm pou l ta li l, li di m konsa, non, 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 nothing like that. E se pa yon medsen etranje non, se yon medsen dorijin ayisyèn. Donk, lè li di m sa, mwen menm mwen te panse ke se mwen menm ki petèt mwen m ap egzajere, ou konprann? Donk, m te yon ti jan, m di, bon, gen lè se mwen menm ki bay. Donk, sa mwen te fè, mwen di, bon, ok, si se pa sa ke li genyen, kòm mwen wè yon reta lakay pitit mwen, mwen ta renmen ke ou ban m yon referral, m ta renmen ke ou refere m a yon espesyalis, yon speech therapist, e pou travay avèk pitit mwen an atandan ke nou konnen kisa l genyen. Men, ann travay toujou avèk, kòman di sa, avèk sa nou wè a, nou wè l gon reta nan speech, donk an kreyòl, m kwè, an fransè nou rele li òtofonis, men nou menm an anglè se speech therapist ke nou rele. Donk, se ke doktè a vini, li fè vrèman, li ban mwen yon referal, donk depi disi, m ta ka di, pitit mwen te prèske pral gen 2 zan, li te gentan ap swiv terapi. Donk sa se ka pa m nan. Donk se sa k fè mwen menm enpòtans lan, mwen di ke mwen renmen ke lè w tande ke w ale kot yon medsen, ou vle ke, ou ta renmen ke se medsen an k ap di w egzakteman kisa pou fè. Men le pli souvan, se pa sa ki rive. E m pral esplike pli ta, paske yo remake tou, anpil paran, se pa mwen menm sèl, la majorite paran ke mwen pale avèk yo di m se menm bagay la ki te rive yo. Lè yo al kot pedyat yo, pedyat yo te dekouraje yo, yo te di yo ke se pa sa pitit yo genyen. Donk, mwen, m ap tou pwofite pou m di nenpòt paran ki ta sispèk pitit yo gon bagay, menm kan y al kot yon pedyat, pedyat la di yo sa, pa kanpe sou sa. Chèche konnen. kisa pitit ou genyen. Gen plizyè mwayen pou fè sa. Ou kapab ale online, e pou ou tape, ou chèche kritè ki ka dyagnostike yon timoun pou otis. Ki kritè ke pou tcheke. Avèk lis sa, menm jan ke yo te ban m fèy papye a, ou tcheke tout sa w wè pitit ou fè, ou tcheke. Donk, ou vin gon ide èske pitit mwen gen otis ou pa. Aprè sa, gon lòt bagay ke yo rele ATEC score. ATEC lan, li, se an anglè ke m konn siyifikasyon l, li se, se vle di Autism Treatment Evaluation Checklist. Lis sa, li pral, lè ou gen plizyè kesyon ke w pral reponn, epi li pral ba ou alafen on score, on chif ki pral di w a ki pwen pitit ou an, si pitit ou gen yon otism sevè ou pa. Donk, plis chif lan elve, se plis ke pitit ou an gen yon otis ki gen anpil, m ta ka di, genyen ki mild, genyen ki sevè, genyen ki low. Donk, plis chif lan elve, sa vle di ke pitit ou gen plis otism. Donk, yon fason pou kapab al jwenn lis sa a, ou kapab ale sou autisme.com, www.autisme.com/ind_ETEC. Men tout sa mwen di yo la, m ap poste yo aprè, e donk n ap toujou ka jwenn enfòmasyon sa a pou nou chèche konnen ki jan nou ka konnen ki nivo otis pitit nou. Oke? Aprè sa, kisa nou remake? Li enpòtan tou pou jwenn yon moun pou ba w yon dyagnostik, paske toutotan ou pa gen dyagnostik lan, ou gen anpil bagay ke w p ap kapab fè. Èske yon moun ka jis konte sou, paske sa rive anpil moun tou, ke se pa pedyat la ki te di yo sa, se lè yo pral mete pitit yo lekòl, ki se ka pa m nan toujou. Paske lè pedyat la fin di m, pitit mwen pa gen sa, bon, ok, m di, bon, li gon reta, men kisa l genyen finalman? Ok, yo konn mete ke li gon delay, paske pitit mwen te fèt prematire, donk mwen vin konprann sa, m di, bon, ok, m ap ret tann, paske li di m se pa otis. Epi, se lè m rive m al met pitit mwen lekòl, ke lekòl lan, psikyat, sikològ lan ki fè yon evalyasyon, vin di m ke pitit mwen an, sanble li under the autism spectrum disorder. Donk, se lè sa a ke mwen ap vin vrèman tande mo an soti nan bouch on moun ki lan lekòl. Donk, mwen di tout moun, jan m t ap di an, le moman ke ou vin aprann sa, pa rete tann on doktè pedyat lan, ou ka toujou ou menm chèche on lòt moun ki pou fè dyagnostik lan pou ou. Ok? Le plus souvent, pwofesyonèl yo, yo pa fin, m pa vle di ke yo pa konnen, men pa bliye ke mwen, e konesans mwen an medsin e an nursing fè m konnen ke nou, se pa yon bagay ke vrèman ke nou aprann lekòl. Otis lan, se pa yon bagay ke yo te vrèman ensiste sou li. Donk, anpil pwofesyonèl gen dwa pa menm, pa, bon, kounye an la bagay yo chanje, men anpil gen dwa pa konn ki siy, kisa ki fè konti, kisa pou yo wè, remake pou, ki siy enkyetan pou yo tcheke ka yon timoun. So, sa yo konn fè, sa konn rive tou, gen de paran ki di sa tou, ke pwofesyonèl yo menm lè yo wè sa, yo gen tandans ret tann timoun nan pral gen 3 zan, 4 an, paske premyèman, sa konn rive ke timoun nan vin retounen, li pa vin montre behavior otis yo, oubyen sa konn rive tou ke yo prefere ret tann ke timoun nan gen yon 3 zan a 4 an avan ke yo menm di w ke timoun nan gen otis. So, mwen menm, m pa konseye ankenn paran rete pou l ret tann jiska 5 an a 6 an pou l ap chèche èd. Paske early intervention, m pa konn ki jan pou m ta di sa, entèvansyon, kòmsi pi bonè ke ou entèveni lè yon timoun ki gen otis, se pi bon l ap bon pou timoun sa, se mwens, paske se yon dega ki deja fèt nan sistèm timoun sa, e pi bonè ke ou pran sa an men, se plis chans ou genyen pou sove lavi pitit ou. Donk, se konsa mwen ta di li. Donk, pa rete tann yon pwofesyonèl di w sa, aji e chèche konnen kijan online ap di w, m gen plizyè, m pral mete, m ap bay doktè Delaunay lis de kote ke w ka ale, k ap ede w, k ap di w kisa pou fè pou fè pitit ou fè efò. Ou konprann? Donk, si pitit ou gen mwens ke 3 zan, kontakte sa yo nou rele early intervention la. Donk, nan zòn, chak moun nan zòn pa yo, yo gen kote ki fè sa. Donk, depi pitit ou poko gen 3 zan, se sa yo konseye w pou kontakte early intervention. So, jan m di ankò, rete tann epi ret gade pa janm yon bon chwa pou okenn timoun ki gen yon reta nan devlòpman. Ok? Èske ou just ka kite lekòl lan kòm yon dyagnostik, piske yo fin di m ta nan lekòl, m di bon, m gentan konnen ke pitit mwen gen otizm oubyen otis, èske m ka rete konsa? Non. Li pa konseye w, li pa nan enterè w non pli pou kite se dyagnostik lekòl lan sèlman ke w genyen, paske w ap bezwen yon sikològ ki lisansye, ki pou ba w yon dyagnostik, oubyen yon pwofesyonèl nan medikal ki kalifye pou sa, pou ba w yon dyagnostik otis. Paske dyagnostik sa a pral, dyagnostik lan pral enpòtan pou ou genyen si ou bezwen terapi, si ou bezwen menm èd leta, tou sa, si ou pa genyen dyagnostik lan, yo p ap fè anyen pou ou. De tout fason, menm kan SSI, moun ou pral aplike nan SSI, yo mande w yon lis de bagay pou pote. Ou genyen pou pote prèv ke timoun nan gen otis, ou gen yo pou montre tout kote kay ki doktè ou te pase avè l, kisa w fè avèk li, etsetera. Li vrèman, li nan enterè w pou genyen dyagnostik sa. Ok? So, kijan pou fè konnen, kòman m ta esplike sa? Se an anglè m gen nan tèt mwen, men m ap, ki pi bonè ke w ka konnen ke yon timoun gen otis? Le plus souvent, 18 mwa, se lè vrèman ke yon paran, le pi bonè konn konnen ke pitit yo gen otis. Men sa konn rive tou ke gen de paran depi 6 mwa, yo wè siy yo e yo kòmanse kontakte yon developmental pediatrician pou travay avèk pitit yo. Donk, èske li enpòtan, jan m di an, pou gen dyagnostik la? Wi. Li vrèman enpòtan paske, jan m te di l lan, ou p ap jwenn èd san dyagnostik sa. So, kòman yo dyagnostike timoun sa yo? Bon, nou te gen sa yo rele DSM-4, m pa vle antre nan twòp mo ki ka petèt twouble moun, but genyen sa yo rele DSM-4 and DSM-5. An 2013, se sa yo te konn itilize DSM-4, men m pa vrèman konnen DSM-5 la, paske m pa janm, men menm se pa li menm ke m te itilize, paske se depi apre 2013 ke yo kòmanse itilize l. Men sa mwen konnen, yo fè on jan, m ta ka di, mwen menm mwen se yon moun ki vizyèl, ann di ke yo pran 3 pwen, e yo gade si pitit ou gen pwoblèm pou kapab entèrak avèk lòt moun, entèraksyon sosyal. Yo pran yon lòt pwoblèm, si timoun ou gen pwoblèm nan kominikasyon, epi yo gade tou si pitit ou gen pwoblèm konpòtman. Sa vle di ke èske yo wè ke pitit ou ap fè de mouvman, pa egzanp, repetitif, oubyen ke l ap fè de bagay ki, kòman m ta di sa, ke yo pa konsidere kòm nan yon sitiyasyon espesifik ki pa adapte a sitiyasyon sa. Donk, lè yo pran 3 pwen sa yo, gen de kesyon ke yo pral poze ou, toujou pou entèraksyon sosyal, etsetera. Si omwen yo tcheke 2 fwa lan entèraksyon sosyal, epi yo tcheke on fwa lan pwoblèm kominikasyon, epi yo tcheke on fwa lan pwoblèm konpòtman, sa, se pa sa sèlman non, men omwen fò yo genyen 6 kote yo tcheke pou yo ka di, depi yo tcheke 6 fwa, epi yo gen 2 lan entèraksyon sosyal, 2 lan, on sèl lan kominikasyon, on sèl lan sitiyasyon konpòtman repetitif, yo deja konsidere pitit ou an kòm on timoun ki nan spèkt otis la. Donk sa se konsa ke lè mwen te ale kote medsen pa m nan, paske m pral ba nou yon ti, kòmsi apre sa k vin rive m avèk doktè pedyat mwen an, lè mwen vin aprann de lekòl lan ke pitit mwen gen otis, men menm mwen vin fè rechèch pa m. E se vrèman la ke, jan Martine t ap di m nan, m vin tèlman pran enfòmasyon, se mwen menm, se sa ki vin pouse m kounye a pou m vin aprann fè medsin integrative medicine nan, paske mwen tèlman fè rechèch sou sa, pou m kapab ede pitit mwen an, paske m te vin santi ke, bon, si monn medikal lan, ki ta sipoze la pou ede m a yon timoun, si yo menm mwen pa santi ke yo konnen kisa li ye, paske lè ou vin gen dyagnostik lan, lè w mande ki kòz maladi an, pa gen yon moun vrèman ki ka ba ou yon kòz espesifik. Donk, men menm pou mwen, lefèt ke yo pa t ka konn kòz otis lan, se te deja yon rezon pou m chèche konnen. Donk, mwen fè rechèch mwen online, epi mwen vin tonbe sou yon medsen ki se yon developmental pediatrician, li rele tèt li autism doctor. E nan epòk sa a, yo te rele yo DAN doctor. DAN nan, li vle di Defeat Autism Now. Sa vle di se de moun ki ap, kòman di sa, k ap, nou ta di defèt, k ap travay pou defèt otis la. Donk, se la ke mwen vin ale kay medsen sa a, epi mwen vin avèk tout dokiman mwen, kòman, paske gen yon pakèt kesyon ke yo pral poze w, sou jan w te akouche, etsetera. Donk, plis ou pote enfòmasyon, e bagay, toujou kenbe tout enfòmasyon ke yo te ba ou lè w t ap kite lopital la, etsetera. Paske doktè a bezwen wè ki kote, l ap eseye retrase kote pwoblèm nan soti. Donk, se la ke doktè sa a vrèman ke mwen te byen kontan e tonbe sou li, paske li aprann mwen anpil bagay. Le plus souvent, vizit yo dire 1 è de tan konsa. Y ap poze anpil kesyon e se la ke yo vin gade e ki se ka, ki se ka anpil timoun ki gen otis, yo genyen sa yo di, sa nou ta ka rele leaky gut. Donk, yo gen yon pwoblèm nan entesten. Pwoblèm nan soti de pli souvan, se nan entesten an. Menm jan yo di, you are what you eat, se la ke pwoblèm nan a soti a la baz. Donk, e nou konnen tou, m pa konnen, e petèt ke tout moun pa okouran de sa, but gen plizyè atik ki soti pou montre w, ki di w ke your brain is in your gut. So, si ou malad nan entesten, sa ka rive, se pa sa ka rive, non. E li gen anpil chans ke li kapab aji sou brain ou. Donk, anpil nan timoun sa yo, dès le départ, n ap wè ke gen de timoun ki selles yo pa yon ti jan tankou yon pat. Donk, se la doktè a te kòmanse nan, e chans pa mwen, jou sa a, e pitit mwen te ale a la selles pandan nou kay doktè a. Donk, li te gen chans pou l te ka wè selles la. Li lè li gade, li di, e, so li, se sa ke yo vin ap swiv, epi yo ban nou pwobiotik. M vin te gon lis de tretman ke vrèman doktè a fè avèk nou. Gen de tès ke yo fè nan Great Plains Laboratory ke yo voye chèche pou gade a kisa pitit mwen, kisa pitit mwen pa tolere. E avan menm ke m te menm al kay doktè sa a, sa te rive m ke m te pale a yon lòt paran ki te Sacré-Cœur ansanm avèk mwen, ki te gen pitit li gen otis. E li menm tou, li mete m chita, li di m, Françoise, chanje dayèt la, retire gluten, retire dairy, retire soy. So, li te ban m yon pakèt enfòmasyon, li di m, gon enfòmasyon m ap ba ou a, se pa medsen k ap ba ou l, se yon lòt paran ki te ba li li, ki pitit pa li recover, jan yo di an, e li vin ban m enfòmasyon sa a. Se avèk enfòmasyon sa a ke lè m rive kay medsen an, lè li kòmanse di m de bagay, li wè ke m te gentan kòmanse ap fè de chanjman deja nan dayèt, e lan dayèt pitit mwen. Donk, m te jis bezwen konnen tout lòt tès yo ke li kòman li fè, li order yo pou mwen, pou m te fè, epi se la ke nan dezyèm fwa n ale an, li vin chita avèk rezilta yo pou l ap di nou, men kisa l wè, men kisa li pral fè, men kisa pou n bay pitit lan, etsetera. Donk, Se sa k fè mwen, m ap di, m ap redi ankò, li enpòtan pou nou chèche yon moun ki konnen kijan pou li trete timoun ki gen otis. Paske se pa yon bagay ke nou aprann, jan m ap di l lan, se gen de moun ki al pran yon fòmasyon pou sa. E se la ke mwen vin vrèman, m ka di pèfeksyone m lan zafè tretman otis la. So, kounye a la, mwen remake ke li difisil pou moun yo jwenn apwentman lè w bezwen gon dyagnostik. Donk, sa yo rekòmande pou anpil paran fè, yo di nou, lè nou ap chèche pran apwentman e ke nou poko konnen si pitit nou gen otis, sa nou ka fè, nou ka kontinye rele ofis lan chak semèn pou wè si pa gen moun ki cancel. E si gen moun pou yo mete nou, paske yo gen yon bagay yo rele yo cancellation list, eseye mete tèt nou nan lis sa, paske n ap toujou, li enpòtan pou ke nou yon jou pale avèk yon medsen. Sa konn rive ke medsen yo, nou konn gen 6 mwa menm ke w pa ka jwenn yon apwentman. Ok? So, kisa pou pote, ou konprann, lè w prale lan apwentman sa a. Donk, yo di ou vini avèk tout nòt doktè pedyat ou, tout rapò de pedyat la. Vini a yon kaye, si ou te gen yon kaye, paske le pli souvan lè pitit ou fèt, nou gen yon kaye ki kote nou ekri tout devlòpman timoun nan, a ki laj li fè sesi, a ki, ekri tout, donk vini avèk kaye sa a tou. Si nou kapab vini tou avèk lis de kritè de devlòpman ke nou ka enprime online e ke nou tcheke pou nou wè kisa pitit nou konn fè, a ki laj li te fè li, ki laj li te sipoze fè l, eksetera. Lis li, si nou genyen l tou, li enpòtan, vin avèk li. Epi e tèks score lan ke m te pale an. Paske si w pa fè l, doktè a pral fè l avè w, men li toujou enpòtan, li toujou mye pou ou kòm paran, pou, kòman di sa, enplike w lan tretman pitit ou. Paske otizim, se, otis, se pa yon bagay ki fasil a trete paske, jis paske yo pa konn koz la. Donk, sa rive ke m ka fè yon tretman pou yon timoun, epi yon lòt timoun ki gen menm kondisyon an, li menm koz pa l la ka diferan, e ou pral eseye bay timoun sa a yon bagay, epi lòt timoun nan pa fè efò avèk li. E mwen li sa plizyè fwa, gen de paran ki gen de pitit yo ki gen otis, sa li fè avèk youn, li oblije, se pa menm bagay la k fè a lòt la ki pou ede l. Donk, se enpòtan ke pou nou okouran de bagay sa yo. Toujou, toujou sonje lè nou prale kay yon medsen pou nou pote kopi e pou nou pran, kòman di sa, orijinal nou, pou nou pa kite yo nan men medsen an. Toujou bay kopi yo, ok? E asire nou ke nou gen yon rapò de doktè a. Poukisa m ap di sa? Paske lè w fini, gen de moun ki pa pran rapò w lan, epi lè yo bezwen l pou yo kapab al aplike pou benefis yo oubyen terapi, etsetera, yo vin mande w pou vin fè yon lòt apwentman. Ki te deja difisil pou te jwenn. Paske gen anpil moun ki tann 6 mwa. Donk, ou imajine w fin tann yon premye 6 mwa, epi w al kay doktè sa a, ou pa pran rapò w lan, ou soti kay doktè a san rapò, epi lè ou pral aplike, yo di w kote dyagnostik lan, epi w ap rele pou y ap di w non, fò w fè yon lòt apwentman. Donk, pou evite tout bagay sa yo, li mye ke ou tou ale avèk sa an tèt lè w pral nan premyè vizit ou, pou tou pran rapò w lan lè w fin pale a doktè a, e si se email y ap email li, e mande si gen yon rapò ki ase long, ou bezwen yon lòt rapò ki yon sèl paj, paske se li menm ki pral ede w pou aplike pou benefis. Ok? So, du moment ke pitit ou gen dyagnostik lan de doktè a, ou fin kounye a la, ou kapab kòmanse aplike pou sèvis ki genyen, ki disponib pou paran de timoun ki gen otis. Alò, kisa, kòmsi sa rive, kisa ke nou konn remake kay timoun sa yo? E anpil fwa, nou wè ke timoun yo, yo bay tèt yo kou, sa rive, sa rive ke n ap remake ke timoun sa yo, daprè depi o kòmansman, yo te di m ke E timoun sa yo, sa k fè sa, non sèlman yo bay tèt yo kou, se siy ke yo gen, m pa vle al antre twòp nan medical term yo, men m ap eseye montre nou ke lè yo bay tèt yo kou, yo pa santi l. Donk, ou konn ap mande tèt ou, mezanmi, gade gwosè kou timoun nan bay tèt li, oubyen paske timoun sa yo konn frape tèt yo lan mi. Kòman yo fè ap fè tèt yo sa? Se paske yo gen yon, kòman di sa, yo gen yon rezistans a doulè. Donk, jan nou menm nou santi doulè a, yo pa santi doulè a menm jan. E sa, pou m toujou bay egzanp pa mwen, mwen sonje ke m te fè, aprè 1 an konsa, bon, m ta ka di aprè 6 mwa ke m ap fè tretman avèk doktè a, se lè sa l te vin entwodui B12 e vitamin B12 shot pou m te bay pitit mwen. Donk, m di Bondye mèsi ke lè sa m te gentan fè nursing, paske se mwen k pou di w kòman gen anpil paran ki pa t konfòtab avèk bagay sa, paske se oubyen w chèche yon moun pou bay piki an pou ou, oubyen w degaje w aprann bay pitit ou piki sub-Q. Donk, se sa ke lè yo vin ban mwen B12 shot yo, se lè sa se te pou m bay li. M te kòmanse a 2 fwa pa semèn. Apre sa pou m kòmanse, pou m monte l a 3 fwa pa semèn. E se lè sa ke m ap vin reyalize ke m ap bay pitit mwen piki. Chak fwa m ba l piki, men m te konn ret tann li dòmi pou m bay li, m wè l pa menm sote. M di, oh. Apa, li just santi, kòmsi li santi, se kòmsi nan nou santi moustik ki te pike li, men li pa, e nou konnen kòman B12, moun ki konnen vitamin B12, lè w bay li, se yon bagay ki pou ta sipoze ap kòmsi pike w, li pa reyaji. Donk, lè m vin wè sa, m di, enben, sa doktè ap di an, se sa k fè m vin ap reyalize. Donk, sa se yon lòt bagay ankò ke m ap di pa tout moun. Lè w wè yon timoun ap kouri, ou wè l sot tonbe, dabitid, yon timoun ap kouri, l sot tonbe, l blese, ou wè l kriye. Donk, lè w wè yon timoun ap pede sot tonbe, l pa kriye, sa se yon lòt siy. Yo pa santi doulè. Oke? E apre sa, kisa ankò ke nou wè timoun sa yo? M te di ke timoun sa yo plizyè fwa, nou konn remake ke early, byen o kòmansman, y ap mache sou pwent pye yo. Sa se yon lòt siy, e sa te pèmèt mwen, pandan m t ap fè clinical mwen nan nursing, m te al fè yon tan ale travay avèk timoun ki gen disability. E se konsa ke m te vin tonbe sou yon physical therapist ki t ap travay la. Epi m te vin ap poze kesyon, epi li vin mansyone ke depi yon timoun ap mache apre yon sèten aj, dizon jiska, m pa sonje si te 2 zan oubyen 3 zan, depi w wè l ap mache sou pwent pye l, fetch konn fetch, fò w wè yon newològ, paske le pli souvan, se siy yon pwoblèm newolojik. Donk, lè li di sa, m di, oh, pitit pa m ap mache sou pwent pye. Li di, ah bon? E lè sa, pitit mwen potko gen 2 zan. So, li di m, bon, gade sa toujou, men si w wè apre 3 zan, 4 an, l kontinye ap fè l, fè l wè yon newològ. Donk, bon, m pa t menm bezwen fè sa, m te fin pa konnen ke se otis ke li genyen, apre ke m te vin remake sa. Kisa ankò, gen de fwa tou, ou konn wè timoun yo ap panche sou vant yo, kòmsi y ap eseye chèche yon mèb pou yo peze. So, sa di w ke timoun sa gen pwoblèm nan entesten. Donk, tou sa, se de bagay, yo gen doulè. E mwen di, se yon bagay ke mwen toujou di, ki enpòtan pou konnen, si yon timoun gen doulè, li in pain, kòman ou vle ke timoun sa al chita ak yon terapis? Kòman ou panse ke terapi an pral benefisyèl? Si ou pa adrese pwoblèm sa dabò. Paske gen anpil moun k ap di, oh, m al nan terapi, men m pa wè timoun nan ap fè pwogresyon, bagay konsa. Men m di, men kisa ou wè l fè? Paske si timoun nan, kòman m ta ka di sa, si timoun nan in la la land, li pa sou tè a, e ke w ap pale avèk li, ou wè l pa menm tande, kòman ou panse ke timoun sa pral fè efò nan, dizon, speech therapy, e kòman ou panse ke sa pral ede timoun sa? Donk, rezon pou ki pou mwen ki enpòtan ke avèk yon dyagnostik otis, se pa terapi sèlman. E paske sa k fè m ap di sa, se paske m wè sistèm nan, yo dirije w vrèman, lè w avèk yon timoun ki otis, e lè w fin aprann sa, yo toujou ap dirije w vè terapis, men m pa wè yo dirije w vè yon developmental pediatrician oubyen yon moun ki certified nan as a DEN doctor. DEN doctor an kounye a yo vin rele l MAPS. Ok? So non an chanje, li pa DEN ankò, li MAPS. MAPS, li vle di Medical Academy of Pediatric Special Needs. Donk, se de moun ki al pèfòme, ou te gen dwa yon medsen ou yon pedyat, men w al pran espesyalizasyon sa a, oubyen w al pran, paske m pa vle di espesyalizasyon, paske gen moun ki kawopraktè, donk di moman ke w gen yon lisans isit, ou gen dwa yon nurse, w al pran, ou vin tounen yon MAPS certified, e se sa menm mwen ta renmen kòmanse wè lan kominote ayisyèn nou an, paske jiskaprezan mwen pa santi ke yo bay tretman enpòtans ke l ta sipoze genyen, paske si nou pa jere entesten timoun nan, si nou pa jere pwoblèm timoun nan ka genyen avèk de tretman, kòman nou vle ke lòt pati, tankou terapi, speech therapy, occupational therapy, epi, kòman di, ABA, behavior therapy, kòman nou vle amelyore kondisyon de vi timoun sa. E sa rive ke apre ke mwen te konn ap fè tretman, toujou pandan m kay doktè a, m te vin tonbe sou de paran ki te konn mennen pitit yo, e ki konn yon newològ ki o Meksik. Donk, men menm mwen te fè esè sa a. E m se yon moun ki vrèman, m ka di, bon, petèt ke nou ka di ke m se yon moun ki pran risk, men m toujou se yon moun k ap chèche konnen kisa k gen deyò a pou pitit mwen. So, wi, n ale, e si m di w m pa m regrèt yon jou ke m te fè, kòman di, eksperyans sa a, non. Paske se apre, wè, m te di nou, m te konn ap ba li B12 shot. Nan B12 shot lan, se lè sa a vrèman ke pitit mwen vin kòmanse ka di yes, no. Donk, imajine nou ke pitit nou, se te yon bagay ki te yon ti jan difisil pou m konprann, pitit mwen a 2 zan te kapab li. Sa vle di ke m gen dwa montre l mo, l ap li yo, men li pa konprann. M pa konn si l konprann, men li pa montre m ke l konprann. M pa janm vle di ke pitit mwen pa konn yon bagay, paske avèk timoun ki gen otis, ou pa konn kisa yo konnen vrèman. Donk, wi, a 2 zan, l te gentan ap fè sa. E imajine w ke mwen te mete l nan kan on lè, lefèt ke yo konnen li otis, yo pa t menm, alò moun ki te nan kan an pa t menm ka wè ke l te konn li. Se on lè gon moun ki vin kan kenbe pou li ki vin, paske li t al an vakans pou yon semèn, epi gon dam ki vin kenbe, yon ayisyèn, ki dorijin ayi, I mean, on dam dorijin ayisyèn, ki vin kenbe, epi lè m vin chèche l, li di m, èske m konnen ke pitit mwen konn li? M di wi. M pa t vle di yo sa, se te toujou bon pou pa di yo sa, paske ou bezwen konnen si y ap prete atansyon a pitit ou a. Donk, sa se yon parantèz ke m te ouvri, se jis pou m di nou ke at the time, m te gen yon timoun ki te ka, kòman w konprann ke yon timoun ka li, e li, lè ou rele l, li pa ka di w yes or no. Donk, m pa t ka konprann sa. Donk, kisa mwen te fini pa fè? Kòm mwen wè l ka li, men menm sa m fè, m itilize sa li genyen lakay li an kòm, kòman di sa, strength ke li genyen lakay li an, m itilize li. So, sa mwen fè, mwen tonbe ekri nan tout kay lan, non, mwen tonbe label tout bagay anndan kay la. Paske mwen vin reyalize, ok, li ka li, li ka petèt vle di m yon bagay, men li pa ka process enfòmasyon an nan sans sa a pou l kapab di m men sa l vle. Donk, se sa k vin kreye sa nou rele tantrum nan, ki se, kòman m ta ka tradui sa an kreyòl, se lè timoun nan ap fè move san. Ou konprann? Donk, timoun nan pa ka pale, l bezwen di w yon bagay, men mo a pa ka vin nan tèt li. Donk, mwen menm, mwen ede l nan sans sa a. Mwen kòmanse e mete non tout bagay nan kay la. Mwen enprime yo, mwen plastifye yo, epi m mete yon vèlkwo dèyè yo, epi m kole yo tout kote nan kay la. Donk, se la ke li kòmanse ap di m sa l bezwen. Li konnen sa se tèl bagay, sa se tèl bagay, paske li te ka li. Donk, mwen itilize sa tou pou yon pakèt bagay ke lè m te bezwen aprann li. M wè li renmen chante, li renmen mizik. Mwen itilize de bagay ke mwen konnen ke li renmen lè w wè m te bezwen vin ede l pale. Donk, se konsa, lè apre B12 shot lan, jan m t ap di an, lè ou rele l, li di yes. Donk, sa te yon gwo bagay pou mwen. Lè sa, l te ka petèt gen 3 zan, pral gen 4 an, lè l te ka di yes, no. Ou konprann? Donk, sa se yon pwen. Donk, kounye a, lè mwen vin ale Meksiko avèk pitit mwen, pou al wè newològ lan, se lè sa ke vrèman li vin kapab di non moun. Bon, sa se yon bagay ke ou panse ke ki ta osi fasil pou timoun di, manmi, daddy, li pa t kapab di manmi and daddy. Li pa t ka rele moun pa non yo. Li konnen w, li konnen w se manman l. Si m mande kiyès sa, mwen montre l non manman an, l ap di manmi, men li pa ka rele m manmi. Donk, sa se yon lòt bagay ki te vrèman ap deranje, kòmsi m ap chèche konnen kisa ke m ka fè nan sans sa. So, mwen oblije, jan m di an, ale chèche kòman vrèman pou mwen te ede l nan sans sa. Donk, se la vrèman ke li vin kòmanse ap di manmi, daddy. Donk, sa se yon lòt etap. E m vin aprann konnen tou ke li renmen desine. Donk, se la ke mwen vin avèk tretman sa. Donk, pou nou wè, m bezwen montre nou enpòtans chèche konnen. Enpòtans pou nou fè de tretman ak pitit nou, paske terapi an an li menm sèl, gen de kote pitit ou rive, ou bezwen asosye l a tretman an, paske tretman an ede timoun nan vin rive yon kote ke l pa t kapab ye. Oke? Apre sa, kisa ankò ke nou remake ke timoun sa yo konn fè? Yo renmen grenpe, grenpe mèb byen bonè. On lòt bagay ankò pou nou prete atansyon, se zòrèy yo. Yo toujou, bon, se pa toujou, men anpil nan yo sansib, nenpòt ti bwi deranje yo. Nenpòt ti bwi ke y ap tande, loud noise, yo pa tolere sa. Donk, sesi di, mwen pa vle, m konnen ke m ap remake ke lè a ap vin, ap fè m defo, men m te vle, kòman m ta ka di sa, pou m rezime, sitou nan moman ke n ap viv nan COVID-19 lan la, sa rive ke mwen pale avèk de paran e mwen te vle petèt pataje sa avèk kominote nou an sitou, ke lè nou panse ke nou remake kòman COVID-19 lan afekte nou, e anpil, anpil moun ap fè, kòman di sa, depresyon, etsetera. Mwen vle, m te vle nou konnen ke vi sa ke nou wè ke n ap viv kounye an, sa se vi jounalyè, se nou, se sa ke nou menm kòm paran ki gen timoun ki gen disability, m pa vle, m pa di otis sèlman, m prefere di disability, ki gen yon andikap. Se sa ke n ap viv chak jou. Paske, imajine w, lòt jou m ap pale a yon paran ki sot travay, lè l rive lakay li, li jwenn timoun nan ap jwe avèk tata l. Donk, tata l nan vizaj li, tata l nan tèt, etsetera. Donk, ou imajine w vin fè konbyen èdtan travay, ou rive se a sa, paske li badijonnen l nan tout kay la. E se pa yon sèl paran, mwen fè pati de plizyè gwoup de paran, nou gen gwoup super paran ki an Ayiti, e ke mwen fè pati de yo. Mwen gen yon lòt gwoup ki gen Autisme en Action, ki toujou an Ayiti, e nou gen Yveline Alexandre tou ki gen Autism 509. Donk, m konseye paran yo eseye antre an kontak avèk lòt, paske lè bagay sa ap fèt, nou bezwen sipò youn lòt. Paske m remake ke se pa yon sèl paran ki rakonte menm istwa la, ke pitit yo ap jwe avèk tata. Kòman nou jere sa? Bon, men menm, mwen konnen ke nou menm gen de bagay k ap pale antre nou, e gen de fwa nou menm nou wont, paran yo wont pale de sa k ap fèt. E anpil paran pa renmen di ke pitit yo gen otis. Yo yon ti jan jennen lè yo rive deyò pou moun ap gade yo, lè y al legliz sitou. Bon, men menm sa te konn rive. M pa ka di ke se yon, men m pa ta ka rele l jennen non. M te konnen lè w rive nan legliz, le pli souvan fò w rete an silans. Men sa te konn rive ke lè m al avèk paran m legliz, yo mande m si m pa deranje, pa moun k ap pede vire gade m. So, men menm mwen te di yo kòm repons, bon, sa se menm menm tanperaman pa m, mwen di si yon moun ka vin legliz, epi olye ou tande lapawòl, se menm menm w ap gade dèyè a, then se pa legliz ou te vini. Sa se menm menm ki te reflechi konsa. E m se yon moun ki toujou, e kòman m ta ka di sa, e m pa renmen, m pa fè tout sa moun fè pou m fè moun plezi. M fè sa k bon pou mwen, sa m wè k bon pou pitit mwen. Donk se la ankò, petèt ke avèk le tan, m pa konnen, doktè Delaunay, si on lè m ta ka retounen pou n pale de lòt sijè, paske si m ap pale de otis, mwen gen plizyè bagay ke m ta ka vini pou m pale avèk paran ki gen pitit yo ki gen otis e paran ki pa genyen l. Paske mwen panse ke li enpòtan pou enfòme tout paran, paske si ou pa konnen ki sa yon lòt moun ap viv, omwen yon ti konpasyon ou ka genyen pou paran sa a. Lè ou wè l an sosyete, lè nou nan ale nan market, nou wè gen de paran, nou wè gen de timoun k ap rele. Dèfwa se pa maledve, se de timoun ki vrèman, ki gen doulè, ki pa ka eksprime yo, ki fè y ap aji konsa. Donk, paran sa yo, yo bezwen èd nou. Le plis ke nou kapab bay èd nou, mwen panse ke li enpòtan pou nou enfòme moun yo nan kominote nou an sitou, paske se pa yon bagay ke nou abitye, e malgre ke n ap fè anpil efò pou nou bay plis enfòmasyon sou sa, men m pa konnen kòman moun yo pèsevwa otis nan sosyete nou an, si yo gen, si yo kòmanse ap, kòman di sa, ede lòt paran yo. Yo bezwen èd nou, sitou nan moman sa. Donk, pou mwen, jan m t ap di an, li enpòtan pou nou edike, pou nou sipòte youn lòt, ok, pou nou enfòme paran sou sa otis lan ye, e pa wont lè nou deyò pou nou di, ok, men ki kondisyon pitit mwen genyen, se sa k fè l ap aji konsa. Gen de paran ki mete ti braslè pou di pitit yo gen otis. Bon, ou konnen, de nati nan kilti pa nou, se pa yon bagay ke nou renmen fè, men se pa yon show off ke n ap fè non pli, men li enpòtan si moun nan pa konnen sa w ap, ki sa w ap sibi, li p ap konn kijan pou l reyaji otou de ou. Merci beaucoup, Françoise. Mwen vrèman apresye entèvansyon an. Mwen menm, mwen pèsonèlman benefisye de li. E sa ki fè mwen kontan, se paske mwen wè w rive nan yon nivo kareman pratik avèk moun pou yo ka konprann sa yon paran ap viv. Ou rantre nan resous ayisyèn ki disponib la pou yon moun, si moun nan ta santi pitit li pa nòmal. Ou pale de emosyon yon paran ap viv, jan ke sa ka yon bagay ki difisil, e se pa yon bagay pou yon tan, se pa yon bagay pou 2 mwa, se yon bagay jounalye. M sispèk ke sa yo kapab koze pwobableman depresyon familyal, ou konprann? E nan maryaj moun, nan tout diferan domino effect ke sa ka genyen, lè ke gen yon timoun ki bezwen devlope, ki an vwa de devlopman e ki gen kondisyon otistik lan. Mwen panse ke ou kouvri tout sijè, tout, chak fwa m ekri yon kesyon pou m al poze w, epi m di, oh, li gentan reponn li, oh, li gentan reponn li. Donk, Wi, sa m te ka ajoute lè w mansyone maryaj la, mwen vle ajoute ke li enpòtan pou paran yo fòme, se yon ekip pou nou ye, pou nou ka ede timoun nan vrèman. Paske, epi, yon lòt bagay m ta vle ajoute ki sitou, ki se yon bagay ki natirèl, m pa ka di natirèl, men ki rive souvan nan kominote nou an, nou gen yon mòd n ap pale devan timoun nan. N ap di, men sa l ka fè, men sa l pa ka fè devan l. Pandan l p ap pale a, pa panse ke li pa konprann tout sa n ap di a. So, plis nou pale negatif de pitit nou, se plis pitit la p ap fè efò. E mwen di Bondye mèsi ke m gon mari ki sipòte m 100% nan tretman pitit mwen. E m ta, wi, se yon bagay kòmsi m ta swete ke anpil paran k ap koute la, ki si yo konnen ke yo pa sipòte madanm yo, si youn pa sipòte lòt, li enpòtan, si nou pa sipòte youn lòt, timoun sa pa pral okenn kote. Se sa m te vle ajoute. M voye yon gwo kout chapo, yon gwo kout chapo pou Alain Gauthier, kèlkeswa kote l ap tande a, pou li resevwa li, paske li se yon gwo bakòp pou Françoise avèk pitit la. Wi. Wi, bonswa, doktè Françoise Gauthier, mèsi pou tout konesans sa yo. Donk, kesyon m nan, sitou te bezwen fè yon rapwochman avèk emisyon nou te gen semèn pase avèk doktè Sherline Agena. Li te pale de nitrisyon pou prevansyon anksyete avèk depresyon. E lè w t ap pale, m te wè ke li gen de faktè, gen jenetik ladan l, men gen faktè anviwònman ladan l tou. E mwen kwè ke gen yon peryòd nan gwosès la, kote timoun nan vrèman frajil pou devlopman sèvo l. Donk, si, an nou di, si manman an pa jwenn sa l bezwen kòm nitriman, oubyen si manman an ap viv yon estrès ekstraòdinè, sa yo di ke sa ka enpakte, sa ka ogmante chans timoun nan devlope otis. So, kesyon m nan se, kisa yon moun te gen dwa devlope kòm apwòch avan ke l ansent pou li diminye otan ke posib risk pou l ta devlope otis la, sitou si l ap viv nan yon anviwònman tankou lakay, Ayiti? Bon, men menm anpil paran pral di w ke, e pa eksperyans ke yo te fè tout sa yo konnen ki posib, dizon dayèt yo, yo detox, yo pa konseye w pou detox pandan ke w ansent. Sa se bagay pou fè avan ke w ansent. So, e yo pale tou de, m pa vle antre tou bay nan dantis yo, men nou konnen ke anpil moun ki gen, ki te gen, kòman rele l lan, mercure, te mete mercure, anpil moun yo rekòmande w pou retire yo, etc. Sa se de bagay ke ou ka fè jis pou, m ta ka di, diminye chans lan pou genyen yon timoun ki gen otis, men sa pa, li pa gen anyen ki 100%, pa gen 100%, pa, yo pa kapab di w anyen vrèman ki pral anpeche ke pitit ou gen otis. E sesi tèlman vrè, li tèlman vrè ke menm kan gen de paran ki ta di ke yo pral fè, yo pral nan IVF, pou yo menm di w ke se yon bagay ke yo fè w siyen, ke yo di w ke yo pa kab, sèl bagay yo pa ka garanti, yo ka garanti ke w pa gen yon timoun ki gen yon anomali jenetik. Men pou otis lan, pa gen garanti. Bon, si mwen menm mwen ta ka pote yon eleman de repons, m te kapab di konsa ke, byen antandi, sa se nan gwo liv kounye a y ap voye nou antre, Françoise, pa vre? Donk, m ta ka plis di ke pa kache sa w santi. Pa kache sa w santi vle di onèt avèk tèt ou, avèk emosyon ke w ap viv nan moman an. Ou pa oblije eksprime l vyolamman, ou pa oblije atake pèsonn avè l, men dakò a tèt ou ke kounye a la mwen santi ke mwen degoute avèk yon sitiyasyon. Epi kite l pase, kite li eksprime jan ke ou santi l la. Pou kont ou, byen antandi. Sa vle di ou santi se kriye pou kriye paske li degoute w, ou santi ke ou enève, feel, santi enèveman. Ou santi ke kè w kontan, pa konsantre kontan sa. On moun sipoze vrèman klè e transparan avèk omwen tèt li pou l konnen sa m ap santi kounye a. Paske nou pase pa diferan faz emosyon, sitou pandan nou ansent. Sitou pandan nou ansent avèk tout moun yo k ap brase bil nou. Donk, m ta ka di, si m gon on eleman de repons, on konsèy, se aksepte sa w ap viv la, viv li plènman, epi pase a yon lòt. Kite l. Pa goumen, pa di m ap peze l la, m p ap, m p ap. m ap fè kwè l pa egziste. Pa fè sa. Ou santi w enève, fache, enève, al kriye. Ou santi ou kontan, kontan. Ou santi w strese, enben, al fè yon ti meditasyon oubyen al gade yon fim, al fè yon bagay, men reyalize ke men se sa m ap santi kounye a. Yeah. Se sa m te gen kòm eleman de repons. Merci beaucoup, Françoise, pou entèvansyon jodi an. À la prochaine. Mwen di nou pase yon trè bòn nwi nan gras Bondye. Merci beaucoup.